Papa, oh Bondye, gad nan kisa m tonbe non Senyè. Oh Senyè Jezi, papa. Wouyy, kòman m ap fè rantre lakay? Ah, Kenny, sa w gen la menn w ap kriye a? Pwoblèm, pwoblèm. Sa w genyen menn? Yo, m pa konn kòman m pral fè rantre lakay. Poukisa? Pòtay la pa ouvri? Sitiyasyon an konplike nan menm. Men sa w gen menn? Yo, matant m ki voye m al plen bonbòn sa pou 400 dola. Enhen, sa k pase? Kounya la mwen menm ki gentan asire m, m ap jwenn gaz la. M gentan pase kay Magòdò, m pran yon manje pou 400 goud plis yon ji. Sa vle di m gentan boule 500 goud ladan. Ou ka gen fòs. Wi, kote m ale mwen m pa ka jwenn gaz la. An de travay misye. Bon e kounya la kisa w ap fè menn? Kounya la m pa konn si pou m moute, si pou m desann, si pou m antre lakay, si pou m tounen. A men ki moute desann sa pa ka w ap ale menn, esplike matant ou sa pou li konprann menn, se yon moun li ye. Eksplike matant m kisa? Hein? Ou panse matant m ap pran sa nan men matant m pa pran m pou vòlè monchè. Imajine w m pa antre avèk kantite kòb li te ban m nan m pa antre ak gaz la. Men ki èvè jan se vòlè w ye. Antouka menn, jan m di la reziye w ay kot moun nan esplike l. Matant m pa kwè m non nèg. E finalman sa w ap fè? W ap ret la? Men gade kòman w ka jere zanmi w non, ede m non. Kouman? Ou pa ka gen 500 goud la w prete m kòmsi? Mwen 5, ou wè m sanble ak moun ki ka gen 500 goud? Enben men, ok, an ale men wa bay matant an manti pou mwen, pou di se pèdi kòb la pèdi. Sa w panse? Oh, Keke zanmi davans mwen. Ah monchè men, pase m pase wè w wi men. M pa la! Ke! Pòtake men. M flank di w m pa la. Nou pa zanmi ankò men. Ou fè mwen non. Enben ok, men sa n ap fè. Kòm ou gentan nan san, w ap reziye w nan san nèt. Kot kòb la? Li 300 dola? Wi. A vle di sa e pri travay an wi. Ou konprann, w ap ban m 500 goud. Ou pa dakò? Enben n ap wè. Non monchè, ou mèt pale. Wi. W ap ban m 500 goud, kòmsi lè m rive, fason m pral fè figi m nan, matant ou ap tou kwè nèg yo sot bat ou vre. Bon, li ka menm panse se mwen ki sot bat ou a. W ap konprann? Wi, men ann ale. Wi monchè, depi w rive sèlman ban m 500 goud la pou pri travay m. Wi, kounye a la lè nou rive, w ap bay may la. Di se bat nèg yo bat ou, yo mannipe w. Wi, enben ede m pot bonbòn nan, l ap konnen m pa ka pote. M ap travay, m ap travay. Oh, Kenny, kote w te ye? Patat pwoblèm. E pa ak jodi m voye Kenny non. Wi, miche di m sa. Kounye a m vin kriye l ap kriye. Matant, jan m santi m nan la se ti kalbas pou m ta pran. Sak savon lave pou ta basine m. Si tèlman m sot pran kou. Sa bon pase non. Matant pandan m al achte gaz la gen 2 nèg ki jwenn mwen. Nèg sa yo tèlman woule m anba baton m pa gon zo nan kòt m ki bon menm. Si se pa James ki la matant m pa antre lakay jodi a. Yon bagay toujou bon pou gon bon zanmi atè a ki pou ap defann ou. Si se pa t ou la zanmanm m pa t ap ka antre lakay jodi a. Ah wè Kenny. Matant ou se bon moun li ye, li pa pi move moun ke sa. Li voye achte yon ti gaz ou pran nan kòb la, ou pa jwenn gaz. Jis di sa. An di w ap bay yon ti, bay fè figi w byen fene. Ah wè Kenny. Se pa devan ou nèg yo ap bat mwen. Jiskaske yo pran nan kòb la, yo di si pou yo pa touye m, se pran pou yo pran nan kòb la, ou di m mèt ba yo kòb la pou yo ban m lavi. Kilè? Kòman Ah James monchè. Kòman pran nan kòb la? M pa t janm konnen Kenny te konn nan manyen sa k pa pou li non. Se sa matant. Matant Kenny, se pa kretyen ou ye? Kretyèn? Wi. Misye se pa kretyen li ye? Wi. Enben monchè Kenny, ou pa ka kretyen pou nou bay manti monchè. Ah monchè. Li bay lajan li a monchè, yo pa kay bat ou non nèg. James se pa devan ou, se ou menm ki separe m ak nèg yo. Kilè? Se pa vre monchè. Matant Kenny, ou voye l achte yon ti gaz, misye manje kòb la avan l achte gaz la, malerezman li pa jwenn gaz, li pa ka vin di w sa. Jiskaske misye di m, oh ou se moun ki gen kòb, li peye m 500 goud pou m vin ede li pote bonbòn nan. Ou wè? Se pa manti, se kòm m te bay James, Kenny te gon 500 goud. Ou wè, ebyen e sa m wè m pa ka nan fè. Ah, e pa fè m sin m wè. Jis bay matant ou verite. Ou wè sa w fè a la nèg, li p ap bon pou ou non nèg. Sa vle di, si yo tolere w konsa, lè w vin gran, w ap devni gwo. Ah, yo pa fè m sin mwen, m p ap jwe kawo avè w. Si yo tolere w konsa, w ap gate wi nèg. Sa vle di, si pa gen soutirans, pa ka gen vòlè non. M pa vle w devni vòlè mwen. E sa k fè m fè sa konsa, tande. M ale. Vin may pi lou.